M te di nou sa dènyèman, m di nou ann tiye Izo, ann tiye Ti Lapli, Lanmò 100 jou, ann tiye yo. Paske se yon bann malandren ki soti nan pèp la. Epi ki refize konprann ke kote yo soti a se pa la pou y ap tire bal. Epi y ap tire bal sou moun kote yo soti a, moun ki gen tout pwoblèm menm jan ansanm avèk yo. Men si se nan vodou a nou konn bay gwo pye, nan vodou a nou voye mò, nan vodou a n al pran medsin pou moun, nan vodou a nou pran zonbi yo, epi nou kite Ti Lapli, Izo ap fè nou sa, nou se yon bann salòp, nou se yon bann stipid. Ou pa wè sa yo fè nou avan yè, yo pase, nèg yo pa antre la, yo fizye 6 oungan. Bon, y ap fizye, y ap kontinye fizye nou. Gang nan antre, l tire n 6 oungan. E kiyès moun k ap bay oungan yo pwen pou yo pa pran bal? Se kiyès k ap bay bandi yo pwen pou yo pa pran bal? Se oungan yo. E nou k ap fè sa. Bay bandi pwen pou bandi pa pran bal. Avan yè bandi a debake kay oungan, fout, li tire 6 oungan kòrèkteman. E pa gen moun ki pou di yo okenn anyen, paske nou se yon bann salòp. Nou se yon bann salòp. Jodi a, jodi a pandan m ap pale la, depi avan yè, m pa tande pèsonn moun di, tout moun te krik fèmen bouch nou. Jodi a, Izo te dwe nan mòg. Jodi a, Ti Lapli te dwe, tout nèg k ap fè, k ap fè, k ap fè, k ap fè aktivite sa yo, tout nèg k ap fè aktivite gang nan peyi a, pou mete pwoblèm, tout nèg sa yo te dwe nan mòg si nou te oungan vre. Nou pa yon mèd. Nou pa yon mèd. Se kraponnen n ap kraponnen moun, e monte gwoup, e bat tanbou, fè okenn anyen, nou pa yon mèd. Si nou te yon bagay, nou pa ta ka kite de twa malandren ap antre al tire konfrè nou, al tire nèg ki nan mouvman ansanm avèk nou kòm oungan, al tiye yo lakay yo, epi pa gen anyen k ap rive nèg k al tire a. Nèg la nik pran zam li, l al tire, epi lè l fin tire, that's it. Se fini. Li tire 6 kochon, li tire 6 endividi, li tire 6 poul, li tire 6 zwazo, epi l vire bounda l, epi l mete zam li nan ren l ale. L ap toujou pete bounda nou a bal, y ap toujou tiye nou paske nou pa tande. Nou tande, nou tande, nou tande, nou tande nan zòrèy, bagay la soti antre nan zòrèy, li soti nan lòt zòrèy. M gen lontan ke m pa pale sou gwoup sa. Kòman nou twouve nou? Nou se yon bann oungan, nou se yon bann manbo ki se yon gwoup, epi nou tande yo tiye oungan parèy nou, manbo parèy nou. Tou pa nou dèyè. Tou pa nou dèyè, y ap vin fout tiye nou tou. Paske nou pa sèvi avèk konesans mistik nou genyen pou nou fè anyen. Nou tout se nan manti nou ye. Si nou pa t ap bay manti, kaka sa yo ki vin tire nou an, lè konsa yo te dwe nan mòg deja. Yo te dwe nan mòg deja, nou te dwe fout pran zonbi yo deja. Nou te dwe fout yo dyare deja. Yo te dwe sa. Padon moun k ap tande yo. Nou te dwe pran, yo te dwe pran zonbi yo te dwe nan men nou deja. E menm si se pa t youn nan bandi sa yo ki t al tire sou oungan parèy nou, yo te dwe mouri. Nou te dwe fout pran zonbi yo. Se montre ke nou pa anyen, se montre ke sa n ap sèvi yo, se bagay manti. Nou pa gen anyen n ap fè nan vodou a. Nou pa gen okenn defans nan vodou a. Nou pa gen yon mèrd n ap regle nan vodou a. Mwen menm depi m te wè nèg ki di se li k mèt vodou a, li di se li k prezidan vodou a, lè fini li soti Gonayiv, yo bare l nan wout yo pran machin li, se bon pye l ki sove l, m te wè se nan manti nou ye. Nou la pou n anmède moun. Nou la pou n anmède moun, nou se yon bann lach nou ye. Nou la pou n anmède moun, anmède moun k ap fè biznis, epi voye mete vye kwi, vye bout, vye bagay devan pòt moun nan pou n kraze biznis li. Se sa nou la pou n fè sèlman. Nou la pou n voye kout poud sou moun. Men nou pa ka al voye kout poud la sou Izo. Nou pa voye poud la sou Ti Lapli paske nou pè yo. Nou pè yo. Nou pa voye poud la ni sou Izo, ni sou Ti Lapli. Paske nou pè yo. Nou pè yo. E se menm jan tou, y ap toujou tire nou. Y ap toujou fini avèk nou. Paske se nou k ap fè demagoji, o wi n ap fè mouvman pou nou montre ke, wè, y ap tire bal sou bandi, bandi a p ap pran bal la. Nou se yon bann lach nou ye. Nou se de moun ki p ap regle okenn anyen. Lè w ap vin pale afè de vodou, o vodou vin aprann, sa y ap aprann. N ap al aprann al kache, sa pou n al aprann. Nou pral aprann ap bay moun manti, sa pou n aprann. N ap aprann kache. Kounye a la, se pou tout oungan yo chache yon kote pou yo fout bounda yo, chache yon kote konvèti nan pwotestan. Pase kounye a, lè sa kòmanse la a, e ke bandi derape, kay ongan yo, l tire ongan yo, sa w wè k derape la, l ap derape pou de bon. Talè konsa w ap tande yo derape yon lòt kote ankò an bò peyi Sin, yo tire menm, yo tire ni ongan, ni manbo. Y ap tire nou, paske nou twò lach. Y ap tire nou, paske nou pa vo anyen. Y ap tire nou, paske mwen menm m te toujou di nou sa, ann fè yon konbinezon, ann mete nou ansanm pou n tiye kaka sa yo k ap bay peyi a, eskize moun, timoun k ap tande, k ap bay peyi a pwoblèm sa yo. Ki anpeche nou kapab vake libreman avèk okipasyon nou. Paske ti malpwòpte sa yo se nan seksyon kominal yo soti. Se la yo soti. Nan salte a yo soti. Yo pran zam nan, olye ke yo tounen zam nan sou moun ki ba yo zam nan, yo tounen l sou nou. Nou pa realize, nou pa realize ke nou nan lagè. E nan lagè nou ye a malpwòpte yo, se pou nou tiye malpwòpte yo si nou te gen konesans mistik vre. Nou pa gen yon mèrd nou konnen kòm konesans mistik. E se sa k fè 6 oungan sa yo, yo mouri, nou pral wè. Plizyè lòt oungan ap mouri ankò paske nou se yon bann lach nou ye. Nou p ap regle okenn anyen. Nou pito chita la fè kaka, ekri vye bagay, awochènago, awochènago, men sa li ye a. E lè mouda fache kote l chita atè, paske nou konnen mouda pa genyen volonte, se tèt ki mennen mouda. Mouda pa fouti ale deside li pou l fache pou l chita atè, si tèt pa di mouda chita atè. Nou se yon bann moun ki ant yon peyi, sa ke peyi a p ap mache a okenn kote. Paske nou se yon bann lach. Nou pran pòz nou gen konesans, e konesans nou genyen an, se pa pou nou fè anyen avèk li, se pou nou anmède moun. Si se pa pou nou anmède moun, sa k ap pase jounen jodi a, nou t ap rezoud pwoblèm nan. Si nou te gen oungan nan peyi a vre, nou te gen moun ki gen konesans mistik nan peyi a vre, 6 oungan mouri avan yè. Tout moun ki te nan aktivite sa yo, se pou yo te pran yon zam yo met nan tèt yo, yo tire tèt yo.